Dirijan Pati Politik Nasyonal Kont Povrete, RENACOP, òganize seremoni remiz sètifika sa samdi 10 septanm 2022 a nan dezyèm vil peyi a pou plis pase yon karantèn patisipan ki te resevwa plizyè mwa fòmasyon nan agwo-ekolojik ak jesyon anviwònman. Fòmasyon sa vize ranfòse kad agwonomik ak teknisyen agrikòl nan 19 komin depatman Nò a yon fason pou bay agrikilti a jarèt ak relve eskanp anviwònman. Saint-Cyrin Philistin se kòdonatè pwogram sa. Nan non prezidan nasyonal enstitisyon sa ki mesye Jean René Thomas ki se prezidan nasyonal RENACOP, RENACOP ki se pati rezistans nasyonal contre la pauvreté, e nan non reprezantan entènasyonal la, Mesye Pierre Mélisca Romestil, m ap di nou ke travay nou yo, nou p ap an ven. Nou se de frè, dizon, ayisyen, ki konn valè peyi nou e ki dakò, depi nan mwa fevriye, te dakò pou nou chita ansanm pou nou te bay fòmasyon sa a nan agwo-ekoloji ki te santre sitou nan sa yo rele jesyon de lanviwònman. Patisipan ak fòmatè yo ki salye inisyativ sa, ankouraje inisyatè yo kontinye sou menm lanse a pou rive chanje imaj peyi a, patikilyèman sektè agrikòl la. Donk, nou swete e nou kwè ke Leta li menm li gen je fikse sou jèn sa yo ki fèk sot pran fòmasyon la, pou kapab envesti nan yo, paske nou toujou di trè souvan, la richesse vient de la terre. Donk, avèk konesans ke yo genyen, yo kapab transfòme latè an manje, e manje, yo kapab fè lajan pou pèmèt aske nou gen yon nouvèl sosyete. Se avèk anpil plezi pou mwen menm pou di RENACOP mèsi, di fè ke li te mete nou ansanm pou nou te travay ansanm, e se te vrèman yon bèl anbyans, nou te santi nou vrèman byen. Ke nou santi nou kontan anpil, di fè ke gen yon òganizasyon ki panse a jèn yo. E nou menm, nou etidye syans kontab. Se vre, lè ke yo te envite nou an, nou te wè se yon trè bèl bagay pou nou te patisipe, pou nou te bay kò nou, paske nou menm se peyizan ke nou ye, e nou gen tè, e nou di li enpòtan pou nou patisipe nan agwo-ekoloji a. Dirijan Rezistans Nasyonal Kont Povrete yo prevwa yon echantiyon jaden nan chak depatman, komin ak seksyon kominal pou ranfòse agrikilti a pou pèmèt popilasyon an nouri tèt li. RENACOP se yon pati politik ki gen plizyè aspè, tankou sosyal, politik, ekonomik ak anviwònman. Léonel Dorcilien, JP Stars TV, Production.